Bonswa tout moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Pataje, nou a 64 moun. A 200 moun, n ap kòmanse. Bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Èske nou tout byen? Mwen espere ke tout moun anfòm. 100 moun a 200 pou pi piti n ap kòmanse. Pataje, pataje. 115. Sunday, bonsoir. Idriss, bonsoir. Wilner Jean, bonsoir. Fedler, bonsoir. Adore Julio. Mwen salye tout moun nèt. M pap gen tan li tout, tout, tout kòmantè yo. Nou a 136 moun. Pataje, fè l rive 200 pou nou ka kòmanse. Epi jodi an fè m wè anba live lan tou jòn. Avèk etwal. 159, Edna, bonsoir. Malex, bonsoir. Fredson, Patrick, Christnol. Pataje, pataje. A 200 moun, n ap kòmanse, nou a 170, 171. Rete kèlke grenn moun sèlman pou nou ka kòmanse. 181. Pandan medam yo ap monte la, m ap pwofite di nou, ti perik sa li disponib. Ok. Si w vle ou kite l konsa yon bò, ou ka desann li plis toujou. Si w vle tou, ou fè l dwat konsa, ou mete l nan mitan. Ou ka itilize l de fason. Ok. Men m plis renmen yon bò an. Si w vle tou, ou ka mete l sou bò sa, bò ki fè w pi byen an. Ok. Se sèlman dlo, si w vle, ou ka ba l ti krèm. Tankou krèm sa yo, krèm pou penyen cheve, w ap jwenn yo nan famasi oubyen nan market tou. Pase yon ti kras. Sa bouche. Pase yon ti kras nan men w. Pafwa cheve an ka chifonnen, pwent yo ka yon ti jan rèd. Ou pase krèm nan, ou fè l konsa. Ou antre dwèt ou ladan, ou pa pase bwòs non lè w ap ba l pli. Ou fè l konsa pou pli yo kab monte. Ok, mwen salye tout moun ki apèn ap monte la. Bonswa, nou a 259 moun. E se yon plezi ankò pou m avèk nou aswè an, ke anpil moun toujou ap tann pou m bay kèk ti enfòmasyon, paske yo pa gen tan, yo travay, yo pa konn ki jan bagay yo ye. Bon, nou konnen aktyèlman la, preyokipasyon majorite moun, pou afè viza, moun ki gen viza Brezil, nou tande ke vòl yo fon kanpe, E jan m te di nou an, se vòl 30 lan, dènye vòl pou mwa me, e mwa davril lan, ke konpayi an ap tann. Ah. Yon bagay ki kole nan cheve, ok. Konpayi an ap tann pou yo kab konnen èske ap gen lòt kontra ou pa. Pou jiskaprezan, poko genyen, poko genyen pyès dat. Donk, nou ka wè plizyè, plizyè e afich sou rezo sosyo, vòl Ayiti, Brezil, sou viza. Bon, Mwen pa konnen. M pa ka di ke se pa vòl konfime ou pa paske m pa konnen sa moun ap regle. Kòm etan done ke nou konnen se vòl prive ke ki genyen pou ale Ayiti, men pou azou poko gen pyès konfimasyon vòl pou sòti Ayiti pou vin Brezil. Donk, kòm se pa t sèlman li menm ki te konn ale Ayiti, te gen Gol tou, te gen kiyès? Non, sèlman Gol. Donk, nou pa konnen èske gen yon lòt, paske anpil moun ap voye flyers montre m, yo wè tèl moun afiche tèl vòl, èske vòl sa konfime? M pa ka di w non, m pa ka di w wi. Paske se vòl prive, se pa yon vòl kòmèsyal ke tout moun kab gen aksè a wè èske egzakteman se yon bagay ki si. Èske n konprann? Pou jiskaprezan la, se jan m di nou an, se aprè vòl 30 lan ke ap genyen lòt enfo. Si wi, Azou ap kontinye kontinye antre Ayiti pou fè vòl yo ou pa. Menm vòl 30 lan, yo chanje orè. Pou moun ki achte tikè nan menm yo nan vòl 30 lan ki prale Ayiti, li pa 9 è ankò, se 8 è. Yo chanje orè lan. E donk, e jan m di nou an, tann mwen. E jan m di nou an, poko genyen yon vrè konfimasyon si toutfwa ke ap genyen vòl pou sòti Ayiti Brezil. Men jan m di an, si yon moun ou gen yon viza Brezil ki poko ap ekspire, li manke kèlke mwa, ou ka tann paske 30 lan tou deja rive. Nou kab tann paske 30 lan li gentan rive. Se sèlman jou sa aprè vòl lan, m panse 30, 30, oh, mwa sa pote 30. Wi, premye apati de premye me n ap konnen. Ok, men si y ap deside se yon bagay jodi pou demen. Jodi pou demen. Pa pral gen vòl ki pwograme pou dat ki lwen. Èske n konprann? Si y ap bay aksè pou lokasyon yo toujou fèt, se vòl, se kòmsi m ta di w si premye me otorize, se yon vòl ki ka fèt nan 4, 5 jou. Ou 6 jou tou. Lè sa a, ou dwe tou prepare kòb ou, paske tout moun pral vle vwayaje nan vòl sa a. E n pa konnen si se pa yon dènye. Jan ba yo a prale la, se ke se jou vwayaje a ki konte. Paske a nenpòt kèl moman, tout bagay ka chanje. Èske n konprann? Pa t gen moun ki ta atann avèk sa k te pase yo. Donk, kontakte moun pou kontakte pou rezève biyè w. Si toutfwa ou ta lanse tèl jou, tèl dat, k ap genyen vòl pou n pa dòmi deyò. Se konsa l ye. Se espwa sa ke yo bay, men nou poko gen konfimasyon si se konsa l ap ye vre. Paske se lè yo bay, ok, vòl la konfime, kontra siyen, tèl dat, tèl dat k ap gen vòl Ayiti, se lè sa n ap kab konnen. Ok? E vòl sa yo m ap pale de li yo, se vòl pou moun ki gen viza Brezil. Gen anpil moun ki konfonn lè m di sa. Yo panse ke se vòl pou moun ki pa genyen viza Brezil. Non, se pa pou moun ki pa gen viza. Se vòl pou moun ki gen viza Brezil sèlman. Èske n konprann? Donk, li enpòtan pou prepare w. Ok? Prepare w si y ap ba nou yon chans ankò pou nou pa dòmi deyò. Paske tout moun pral vle vwayaje yon sèl kou. Ok? E apa de sa, pou vòl Sendomeng lan, pa gen pwoblèm pou vwayaje pa Sendomeng. E avèk viza Brezil lan, ou p ap bezwen viza Panama lè sa. Ok? Nou p ap bezwen viza Panama, se vòl sòti Sendomeng pou pase lòt kote. Vòl sa yo ye. E, Ok, se sa. Apre sa, pou afè tès kowonaviris lan. Pou afè tès kowonaviris. James Joseph. Bernard Antoine, e pa kesyon tout se bobin. Yo ka konfime anons pa fèt pyès kote wi, ou pa panse sa pou kantite moun ki gen pou vwayaje? Oh oh. Bon, gen bagay ou pap konnen, ou pa ajans, ou pa konn kantite demann ki genyen. Ou konprann? Ou pa konnen ki kantite demann ki genyen, donk ou pa ka di sa. Mèt vin pran l bi. Bon, se konsa, pataje live lan. E m ap pwofite fè nou konnen lwil yo disponib. Lwil sa se yon lwil natirèl, li bon pou fè cheve yo grandi anpil. Ou itilize l 2 fwa pa jou. Kounye a la, e demwazèl ki fè lwil la, li tou voye sa, enstriksyon kijan pou kab itilize lwil lan. Li wè, li gen tout detay sa yo. Kounye a lè ou achte lwil lan, w ap resevwa sa avèk lwil lan pou kab konnen kijan pou itilize l. Li bon anpil paske li gen yon frè l ki itilize lwil la yon ti kras tan. Cheve an pouse anpil, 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 anpil. Ou mete l 2 fwa pa jou epi ou fè masaj pandan 3 minit nan tèt ou. Fò, e pa sèlman pase l kite l non. Fòk ou fè masaj nan tèt ou. Merci beaucoup James Joseph voye 50 etwal pou mwen. Obrigada. Ok, sa se kawòt lan. Se kit lan sa gen kawòt epi genyen pèsi. Tout vann menm pri. 65 reais kit lan. Si w bezwen kòmande paw la, ou ka ekri m sou WhatsApp sou plus 55 41 9 97 94 83 46 tou. Men ou kab ale sou paj le Louvencia ki se Minuto Hair, paj li an rele. E n ap kab jwenn tout e avan e aprè moun ki itilize lwil lan, kijan l bon, kijan li efikas, ok. Gason ka itilize l tou, moun ki bezwen fè cheve yo wo, gen volim pou yo ka fè e bèl tyas, sa ap ede cheve yo grandi tou. Si w chòv, cheve w ap pèdi devan, pèsi an, li rekòmande pou pase, wè. 100 pou 100 natirèl, li pa gen sant, li pa gen pyès odè. Se yon lwil ki vrèman bon, li bon, li bon anpil. Pou kou an, ok? Kou e marketing digital la, gen anpil moun ki enskri, gen anpil moun ki gentan ap fè kòb. Se yon kou ki ede w anpil aprann konnen kijan w ka fè biznis online. Pa fòseman fòk ou gen kòb pou fè biznis. Gon pwogram d'affiliation, ou kab afilye a anpil a milyon pwodui atravè mond lan, w ap vann, w ap fè kòb san ke ou pa achte. Ou wè kijan mond lan ap evolye? E kou sa tou li aprann ou kreye website. Youn nan bagay ki vrèman enpòtan nan moman paske nou wè tout bagay kounye a. Tout bagay nèt se online, tout sa w ap achte online, tout bagay isi o Brezil la, tout ti bagay ou bezwen fè kounye a se sou entènèt. Fòk nou chèche adapte nou avèk entènèt. Jean Yves Renelis. Bon, m pa konn si se avèk mwen. Genlè e pa avèk mwen pale. Ok, e kou an li enpòtan anpil pou w kap Kòman li ye? Se yon kou ki aprann ou, ki fòme ou, montre ou kijan pandan w chita dèyè do òdinatè w la pou w ka fè kòb. Ok, pou w ka fè kòb, ou afilye avèk de pwodui. Yo, mwen tèlman aprann dabò, se la ke mwen fòme tou, mwen aprann tou e m fè anpil kòb pandan mwen te achte fòmasyon. Fòmasyon an pa chè. Se yon fòmasyon 497 reais. Men se yon kòb ou ka fè nan yon jou, 2 jou aprè ou fin achte l. Pandansetan w aprann yon pakèt lòt bagay k ap itil ou. Lè sa ou p ap bezwen gen, e pa sèlman live ou pral monte non pou afilye avèk de pwodui. Ou konprann? Si w timid, ou pè parèt sou rezo sosyo, ok, e pa sèlman fason sa w ap kapab. Si n bezwen achte fòmasyon an, ekri m sou +55, ban m pin nimewo an la. M ap pin ni la. E se WhatsApp mwen. Si w bezwen lwil lan tou se la. Si w bezwen kit bòl Tupperware yo tou, veso plastik ki vrèman bon yo tou, n ap jwenn yo sou menm WhatsApp sa. Plis. Oh, pataje live la, 333 moun. No, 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 no. 97, 94, 83, 46. Kòmanse vye m pa wè klè non. Ok, se WhatsApp lan sa mwen pin li. Si yon moun bezwen. I 25 pwen. Egzakteman. Se WhatsApp lan sa, si nou bezwen achte biyè, nou bezwen pase pa Sendomeng, n ap jwenn. Si yon moun jwenn viza dominiken an, ok, nou ka achte tikè pa Sendomeng. Li pa difisil. Sendomeng, pri tikè yo nan bon tarif, menm lè w met yon viza 300 dola ameriken, li prèske evalye a kantite kòb ou ta pral achte tikè pa Ayiti an. E prèske menm bagay lan. Èske n konprann? Bon, si w pa ka tann, si vòl yo ap pran tan pou yo rekontinye, ou ka achte vòl lan pa Ayiti. Èske n konprann? Stevelis, m pa byen konprann kòmantè w lan non. Oh, m bliye si m pot vè kounye a, m pot linèt. Bon, m mete linèt mwen. Pou m ka wè kòmantè yo pi byen. Pou m ka enxergar melhor. Ok. Ban m mete linèt mwen pou m li. Nossa Senhora. Oh, m wè kòmantè yo pi gwo, pi byen kounya. Erol Saint-Fleur. Gen apati de 1200, de... Tankou m yon lòt bagay vè parèt ladan. Rete. E bagay vè sa, sa l ye la? Ah, ban m li konsa toujou. M poko konprann ou, mesye linèt. Jan m di nou an, nou ka achte tikè pa Sendomeng, de Brezil, de Sendomeng a Brezil san pwoblèm. Vòl yo pa chè. Ok, vòl yo pa tèlman chè, apati de 2200, 2400, jiska 3000 menm, depan de vil ou prale an, de dat ou bezwen l lan. Men, an dola, 500, 500 dola ameriken. Lè w met yon viza ameriken pou 300 dola, li vin nan 800 dola. Ok? Se nan pri sa a, prèske menm bagay avèk si ou te achte l pa Ayiti. An atandan poko gen anyen pou Ayiti, ou ka fè l pa Sendomeng, ok? Men m ta eseye ou tann, w ap rizèt. M ta konseye nou tann, tann apre 30 lan, apre dènye vòl lan fin fèt, si n ta wè 2, 3, 4, 5 jou pase, poko gen afich vòl, vòl Ayiti, vòl Ayiti sou rezo sosyo yo. Lè sa nou ka pran yon desizyon final di donk bon pa gen vòl, m ap pran l pa Sendomeng, ok? Elis. Vòl Giyàn yo, Giyàn son kote mwen di nou ki echwe. Paske vòl Giyàn yo vrèman anmèdan. M di nou ke yo te voye 2 avyon tounen konplèt an Ayiti avan yè. Ok, yo voye 2 avyon tounen plen moun. Depi aprè vòl, depi aprè echèk sa, m pa janm tande gen vòl Giyana ankò. Eko pa pal Giyana, vòl komèsyal. Ok? Non, Don Golgota. Non, m pa fè moun jwenn viza e Meksik, non. Yon linèt ak lonvi. Oh, linèt la son linèt. M bay, m wè byen ladann, bagay vè lòt parèt ladann nan, m pa konnen, m pa konn si se, m poko konnen men m pral bay li, men li bon anpil, li bon paske m travay anpil nan limyè, konpitè, laptop, se pou sa ke m bay fè l, li gen yon pwoteksyon pou bloke limyè a sa pou l pa fè efè sou zye m paske m kòmanse pa byen wè ladan yo leswa lè m fatige anpil. Men son linèt, se pa linèt mwen m kouri m al achte, son oftalmològ ki preskri m linèt la, son linèt, son pakèt lajan m depanse pou li la, jan w wè l parèt tankou lonn vi an. Men son bon bagay, nou pa bezwen pase m nan jwèt. Ok! Bon! W ap ri Lèn. Bon, pou n ka. Ya pou pèt li. Pou n ka kontinye de sa n ap pale yo, pou afè vòl, pou konsèy m ap bay yo, gen moun ki kontan tou, gen ki pa. M sezi wè kantite moun ki antre nan inbox mwen pou felisite m pou konsèy ke m ap bay yo, paske gen moun ki ap vwayaje premyè fwa, yo pa vrèman konnen kijan pou yo vwayaje, kòman pou yo konpòte yo, kisa pou yo pote, e kisa tou yo pa dwe pote. Gen moun ki pran sa mal. Gen moun tou ki panse ke se lè m ap pale de yon bagay an Ayiti, se Ayiti m ap pale mal. Non, m p ap pale Ayiti mal, zanmi w pa renmen Ayiti pase m. Bay verite pa vle di se mal w ap pale. Nou gen pwoblèm ak verite. Boblemwane, Bobmwane Dubois. Non, pa gen vòl pou Bolivi. Ok, se pa kesyon de pale mal. Bay yon verite pa vle di mal. Si m di men kijan sitiyasyon Ayiti an ye, olye pou yon moun al pase la, pito al pase Sendomeng, pito al viv Sendomeng. Sa pa yon pale mal, mezanmi. Sa pa rele pale mal. Se pa konsa moun pale kote yo mal. A ki enterè m ap pale Ayiti mal si se la m soti, tout zansèt mwen la? Hein? Non, lè, sitou gen moun lè yo vini nan yon live, yo vini nan kòmansman, yo vini nan fen live lan, yo jis pran ti bout sa yo tande a, se li menm yo entèprete. Men yo pa t janm kòmanse gade live la o debi pou yo kab jije èske ou gen rezon pou di sa w ap di an. Dakò? Lè m ap pale avèk Ayisyen parèy mwen, m kab di yon seri de bagay paske m konnen ke etranje p ap tande nou. Men m pa pral di sa m ap di la yo devan yon Brezilyen, devan yon lòt nasyon. Wont lan se pou mwen li antanke Ayisyen. Se tèt mwen m ap degrade, tèt mwen m ap sal. Gen de bagay ki pase Ayiti, lè yon Brezilyen mande m, m griyen je m, m di non! Jamè, e pa vre, e pa konsa, e moun ki se jounalis k al fè fèzè, ki filme kote k pa bon bagay, m defann peyi m nan yon sans paske pou m pwoteje imaj mwen. Si se mwen ankò k ap pale peyi m mal, se tèt mwen wi m ap pale mal, èske n konprann? Se konsa. Marc Philo, non. Si w gen viza Brezil, sof sèlman sa. Bon, nan tan k sot pase yo, menm lè ou pa gen viza Brezil, moun yo te konn rantre Brezil. Men avèk le tan, tout bagay chanje. Pou antre Brezil san viza, li pa fasil ditou, ditou, ditou nan moman la. Anpil kòb, anpil risk. Mwen m pa fè l. Daniel Antoine. N ap pale de vwayaj, n ap pale de jan de moun yo dwe konpòte yo. Sonje m si w apèn antre anba live lan, vòl 30 lan pou sòti Brezil pou rantre Ayiti. E menm avyon sa tou k ap sòti Ayiti pou rantre Brezil. E vòl sa, li t ap fèt a 9 è, yo chanje orè an 8 è. Bon, si w ka la depi 6 è menm, li ankò mye si gen yon chanjman pou pa dòmi deyò, ok? Menm vòl lan, Azul lan chanje, ok? M ta swete ke aprè 30 lan, pou gen repons pozitif, paske m gen anpil etidyan, gen anpil moun ki gen bous detid, ok, k ap vini o Brezil, e moun sa yo gen plis tèt kase toujou. Paske yo ta dwe rantre nan mwa sa la. Men malerezman, pa gen vòl ankò, pa gen plas ankò pou mwa davril lan. Jodi an gentan 24, rete 6 jou pou nou antre nan mwa me. 6 jou, nan 6 jou ankò, n ap konnen ki jan bagay yo ap dewoule. Men jiska prezan poko gen lòt chanjman. Si nou wè moun fè afich yo sou Facebook, sou YouTube, bon, eseye kontakte moun nan. Pale avèk li pou nou konnen èske se konfime vòl ki afiche, èske yo peye deja, paske Azul bay moun mouta, si w fè piblisite sou non l, li pa fè kontra avèk ou. Ou met afich ou tèl lè, tèl dat, tèl dat, tèl dat, ou ka pran pwoblèm. Fòk nou fè pridan avèk sa. Isi an la, anyen pa lejè. Imaj moun, manti sou moun, itilize non yon antrepriz, se bagay ki ka fè w pran prizon ou pa ta imajine. Bon, fè pridan, paske gen moun, gen ajans ki gen pwosè kont yo sou non Azou. Yo jis pran non Azou, yo met afich, tèl vòl, tèl jou, tèl dat. E Azou pa gen pyès kontra siyen pou jou, pou dat sa. Kòman w fè ap fè piblisite sou non yon konpayi? Epi, yo pa menm gen kontra avèk ou, yo pa gen yon ajans ke w afilye avèk li ki gen kontra k siyen. Lè w gade, paske gen toutè sou Facebook lan, en, epi yo menm tou yo sou rezo sosyo, y ap kontwole tout bagay. Paske yo vin gen, kòman m te ka di, y ap fonksyone avèk Ayisyen. Tout bagay sou kontwòl nan men yo, ok? Paske nou deja gen pwoblèm avèk yo deja. Veye pou sa pa pi mal. Se yon konsèy, se pa yon lòd. Ou ka pran l, ou pa pran l tou. Kite l mache. Ok, ban m pran kesyon kounye a. Silvouplè, konbyen kòb? Sorine Oligue. Alcime, ou mèt ekri m sou plis 55 41 9 97 94 83 46. Sou WhatsApp sa, w ap jwenn mwen. Ok? E sitwayen ki di m li bezwen m tcheke yon tikè pou li an. N ale, n ale, n ale, m ap pran kesyon kounye a. Robenilson de Jesus Martins. Obrigada. E Felipe Alvarez, bling bling. Yo ou bliye m TikTok. Oh. Ou pa pran, ou pa gran la. Oh. Yo di gen kòmanse mare nèg biyè. Bon, Orgens m pa vrèman konnen non. Si yo mare, ki bò? Arete moun? M pa gen enfo sa non. Bon, m dekonekte chaje sa. Ok. Ann ale, m ap pran kesyon kounya. Moun ki... Ki vòl ou ka ede yon moun nan moman la? Vòl m ka ede yon moun nan moman la se si w gen yon viza Brezil, ou bezwen vwayaje, m ap ka fè w jwenn yon biyè davyon inik kote kounye a m ap pale avè w la e pa Sendomeng, pa Ayiti pa gen. Nimewo Sorine se plis 55 41 9 97 94 83 46 se nimewo an sa. E Israël wi non charter Guyane yo genlè yo bwè lwil Suriname nan k te cho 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 la bon plizyè vòl Suriname e rekile pou lòt dat bon m pa konnen aprè dat sa yo genyen yo anonse la si ap gen lòt toujou ok e èske konpa poko fin bay kòb ranbousman yo. Non, gen moun se kounye a y ap mande ranbousman, moun k ap mande kounye a la pou jwenn ranbousman jiska fen ane a. Ban m di nou byen, jan konpa ranbouse kòb yo, se pa jan anpil moun panse non. Konpa ranbouse yo selon dat ou te mande ranbousman. Si w fè yon demann ranbousman kounye a, ou pa ka jwenn li avèk youn ki te fè demann ranbousman depi septanm, depi out, septanm, oktòb, novanm, desanm. Se pa òd yo bay li. Ou konprann? E lè w fè demann ranbousman, yo tou di w se delè jiska 12 mwa y ap ba ou l. Poutan, pafwa yo pa tann 12 mwa vre. Ou ka jwenn li avan sa. Men pa konfonn bagay yo. Prophète Jean aussi Aurélus. Nimewo an se plis 55 41 9 97 94 83 46. Nimewo an pin. Ban m e Ah monchè sorry men nimewo a nan live lan zanmi. Ou pa wè nimewo a anba kote nimewo k pin nan anba ou mèt jis kopye l m pa bezwen repete l. Ou konprann? Si moun nan gen sèlman viza Sendomeng li pap ka vwayaje toujou paske fòk ou gen viza Brezil. Wedly plus 55 41 9 97 94 83 46. M ap repete l ankò plis 55 41 9 97 94 83 46. M panse nou pran l la kounya. Jacquensy Avianca fè l epi Latam fè l Latan. E si yon moun gen viza Sendomeng? E toujou menm bagay lan toujou. Epi ok Mackendy François. Viza dominiken an son viza nap kap jwenn nan vil kote nou ye Ayiti an depan. Nou kap fè demach apati de lundi poun konnen ki dat nap jwenn li moun ki bezwen pase pa Sendomeng yo. Tikè Sendomeng lan pa tèlman chè menm lè w met yon viza 300 dola. Lap vin yon prèske menm kòb pase Ayiti an si tout fwa pa gen okontrè se la moun te konn pase avan konpa te resi vin vole. Eseye regade kòmantè an back ti baz Sunday Delpy. Non, ou pa bezwen viza tranzit pou Avianca. Ayisyen pa bezwen viza pou Avianca. E Tori pitit Cheloka gran fanm. M sonje m gen yon non konsa sou WhatsApp wi. E Eske si yon moun Brezil ou ka fè yon moun jwenn li? Ki, an palan de kisa? Mèsi Brezil pa gen. M ap pran kòmantè, nou mèt lage kòmantè, m fokis la sou kòmantè yo. Krisma Pierre. Fò w pa konfonn. Ou ka gen yon tikè li gen li gen plis ke 1 an nan Copa, ou pa janm jwenn kòb lan, se paske w pa fè demand ranbousman. Copa pa remèt lajan san w pa fè demand ranbousman. Èske n tande? Fòk ou fè demand lan dabò epi pou yo ranbouse w li. Menm lè tikè a gen 20 tan nan Copa, Copa pa konn entansyon w, li pa konnen si se pa tann w ap tann sa amelyore pou vwayaje. Se ou menm ki gen pou devwa di ajans kote w t achte l la mande ranbousman pou ou. Èske n konprann? Men si w pa janm mande ranbousman, ou kite tikè sa ekspire, ou ka cho wi. Fò n pa konfond bagay yo. Pou te an, pa bliye te an se yon te pou pèdi pwa. Te Chelsea an se yon te maravillosa. Te an tèlman bon, li bon anpil ou menm gason ki gen yon gwo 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 vant. Se yon nan meyè solisyon pou kase vant lan pou ni pou fi tou. Medam yo ki gwo anpil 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 anpil. Nan yon mwa w ap sezi wè kòman ou disparèt. Grès lan disparèt. Se pa pou di manti, se bagay serye. E li bon anpil. Lave w, lave w, lave w. Si w gen pwoblèm emoyid toujou, gaz andedan w, te sa se yonn nan pi bon solisyon ki genyen pou sa, ok. E ekri m sou plus 55, men nimewo an pin anba live lan. Pou nou kap jwenn te a, pou nou kap fè kòmand li. Ok, nenpòt vil ou ye o Brezil, m ap voye l pou ou. E gen yon bagay ke m te vle soulinye pou enpe moun. Kèlkeswa moun li ye an, ou sipoze gen yon kont email. Ou dwe gen yon email. Pou kreye yon email, pou gen yon kont email, li pa difisil. Se menm jan ou wè ou gen kont Facebook lan tou. Li enpòtan anpil pou gen yon kont, pou gen yon email. Ok? Email sa, se yon email ou kap itilize prèske chak jou. Paske tout bagay w ap fè la, y ap mande w email ou. Si w pa konn kijan yo kreye yon email, ou ka monte sou Google, ou ekri kòman w kab kreye yon email. Paske li konplike pou nan syèk sa n ap viv la pou pa gen yon email. Poutan ou gen bagay ki plis pa enpòtan ke email lan. Li enpòtan pou chak moun ou gen yon email, ou kreye yon email. Si w pa kapab, chèche yon zanmi, al nan yon sant entènèt, fè yo kreye l pou ou. Desann aplikasyon email ou kreye a. Ou ka chwazi Hotmail, ou ka chwazi Gmail, ou ka chwazi Outlook, ou ka chwazi Yahoo, ou ka chwazi plizyè lòt. Ou dwe konn modpas la dwe nan tèt ou. W ap chèche yon bagay ke ou p ap janm bliye, ki fasil, swa dat nesans manman w, oubyen non manman w, non papa w, non pitit ou, yon bagay ki pwòch a ou menm, pou pa janm bliye. Imedyatman ou ta parèt yon kote pou yo voye yon dokiman pou ou, paske tout bagay kounye a la nèt, premyè bagay y ap mande w se yon email. Èske n konprann? Se yon bagay ki enpòtan anpil ke mwen anpil moun inyore. M fè remak la anpil, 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 anpil. E pafwa moun nan fin kreye email lan, li pa janm antre sou li, li pa konn kòman l fonksyone, li pa konn kijan pou l voye yon dokiman. Tout sa yo, yo enpòtan pou genyen, fòk nou avanse, fòk nou mache avèk teknoloji. Paske nenpòt ti bagay aletranje, nenpòt ti tout sa w ap bezwen se email. Menm yon mesaj yon moun ka bezwen pale avèk ou, li pa pral ekri w sou WhatsApp. Li pa pral ekri w sou Facebook, sou Messenger. Li voye yon email pou ou. Sa pa ka pèdi tou, se yon bagay ki plis asire lè yon mesaj sou email. Menm lè telefòn ou pèdi, telefòn ou reset, ou pa pèdi sa. Lè w achte yon tikè davyon, voye l sou email ou. Telefòn ou mèt pèdi, ou pa gen anyen nan men, ou parèt yon kote, ou mande yon òdinatè, ou monte sou email, ou pran dokiman sa. Ou kab sere tout bagay, malgre ou reset telefòn ou, li p ap pèdi. Ou ka gen yon foto, yon foto ou bezwen, yon foto ki nesesè, yon foto ki chè pou ou. Pa gen l sou telefòn ou sèlman. Yon moun ka pase la, l pran telefòn nan nan men w. Telefòn nan ka kraze. Men lè l sou email lan, menm lè w mete l sou email lan, ou itilize l sou email lan, telefòn sa kraze. Ok? Ou p ap pèdi l, ou p ap pèdi l ditou ditou. Fè sa depi jodi an. Kèlkeswa, si w pa konn kijan pou fè l, chèche yon moun, al yon sibè kafe, di m gen de twa foto sou Facebook mwen, e m bezwen voye yo, m bezwen voye yo sou yon email, y ap fè yo pou ou nan sant entènèt lan. Ou mèt pèdi laptop ou, sa k sou email ou p ap janm efase ditou. Kreye yon email. Menm lè w pa konn li, ou pa konn ekri, yo kab kreye l pou ou, epi w genyen l ekri nan yon ti papye, modpas la, email la, oubyen w kenbe l nan tèt ou. Non, e pa sou kont Google non, kont Google se yon bagay apa, email se yon bagay apa. Ou kab kreye l sou menm kont Google lan tou. Fè sa, l ap bon pou nou, l ap itil nou. Menm yon biyè davyon ou achte, fich yo, ou peye ajans lan. Yo ka efase sou telefòn ou. Men kot prèv si yon bagay pase pou ka pwouve se tèl kòb ou te peye? W ap pran fich sa yo, ou fin voye fich yo bay ajans lan, epi ou al nan yon sibè kafe ou di, m vin voye sa sou email mwen. Si ou pa ka fè l ak telefòn ki nan men w nan, ou kapab fè l. Si w gen yon kont Gmail, ou al sou Play Store, ou desann aplikasyon an, ou mete done yo, modpas lan. Se menm jan a WhatsApp, lè w bezwen vin gade mesaj ou vin sou li, lè w bezwen al gade si w pa gen email vin sou li. Blan pa pral voye anyen pou ou pa WhatsApp fasil. Non, se email. Chak grenn Ayisyen, chak grenn moun dwe gon email. Se yon bagay ki enpòtan anpil, anpil, anpil. Si w pa genyen l, fè sa. Sou tele, sou Google tou. Si w konn li, w konn ekri, monte sou Google, ekri lang ou pale a, franse, angle, pòtigè, espanyòl, kòman yo kreye yon kont email. Epi videyo YouTube lan tou ap ba ou l, paso a paso, youn apre lòt, kijan w kab kreye l. Fòk ou genyen l, sa ou pa kab viv san li, paske tout ti detay, tout sa ke ou bezwen ki nesesè, ki enpòtan pou ou yo dwe sou email lan. Email lan gen kapasite pou l pran milyon dokiman. WhatsApp lan pa kapab. Gen moun lan li sot voye yon bagay pou ou kounya la talè l di w voye l pou mwen ankò li efase memwa m plen, email lan pap plen. Menm lè w pa desann aplikasyon an, ou parèt nan yon sibè kafe la, ou al monte sou kont ou, ou jwenn tout afè w sere. Èske n konprann? Fè sa, paske se yon konsèy ke m te bezwen kèk jou ba nou. Paske m sezi wè gen moun gwo entèlektyèl, moun nan pale fransè, l pale anglè, epi l pa gen yon email. Non. Fòk ou genyen l. Vladimir. W ap pase m nan jwèt Vladimir. Nou pa gen pwoblèm zanmi. Donk se konsa. Tanpri, tanpri, kreye l, l ap bon pou nou anpil. Epi n a ban m nouvèl. Gade pou n wè ki sa k pase la. Ki moun ki te konnen ke yo ta pral fè 1 an, 2 zan ap tann. Gen moun, moun nan pran milyon reais pou yo, yo pa gen menm fich, si w al lajistis ou pa ka pwouve anyen non. Ou pa gen menm tikè a pou yo ta monte nan kopa pou ou pou fè yon bagay non. Ou ka enprime l ou mete l lakay ou, kay la pran dife ou pèdi tout. Dokiman w tou dwe gen yon kopi, ou dwe gen yon kopi dokiman orijinal ou, CPF ou, rezidans ou, kanè travay ou kèlkonk, paspò ou, ou fè foto w, skane l, ou mete l sou imèl ou sere l, ou ba l yon non lè w bezwen l, ou jwenn li. Ok? Kesyon! Perik, wi, m pa vin a perik jodi an, ni m pa retire sa ki nan tèt mwen an. E jodi a m met yon bone nwa. Tankou jan m te di nou, si w apèn parèt anba live lan, perik sa, sa gentan sèch, pwent lan sèch, ou ka ba l dlo. Ok. M touse sa dèyè. Ou ba l dlo. Sa li m pa t mouye l menm jodi an prèske. Wè. Li vin mòl, li vin pran pli ankò. Lè l seche. Se yon bèl perik li ye. Ou pral travay. Ou pa gen tan pou nan penyen chak jou. Ou pa gen tan pou met gwo bout alonj nan tèt ou. Lè pou benyen se yon mizè. Lè pou dòmi yo plwaye nan kou w. Ti perik konsa ap ede w anpil. Gen anpil lòt kalite toujou. Magdala Delira. Viza Brezil la e 60 dola ameriken li ye. Lè w al depoze anbasad la yo fè w peye pou li kòkòt. E pri sa li ye. Pou w al fè randevou jiska prezan poko gen pyès randevou. E poko gen pa gen moun tou ki konnen ki lè y ap bay randevou viza Brezil. Èske n konprann? Donk, se konsa bagay lan ye. Poko genyen randevou. E moun k ap depoze toujou la. Jiska prezan, anpil moun ap depoze pou viza anbasad Brezil la. Oke? Si w lave yon perik konsa, ou wè l vin rèd, li chifonnen, pli yo ale, pa kouri di perik lan gate. Se ou pral refè l ankò, depi w mouye l, ou ba l dlo, ou pase yon ti krèm ladan l, li gentan tounen. Wè sa k nan tèt mwen an, li te tounen ranyon nèt. Tounen ranyon, ranyon, ranyon. M sèlman remouye l ankò, m flite dlo ladan l, m pase yon ti krèm. Gade m gade, wè. Li vin jan l te ye a. Men pa fòseman e chak jou pral ba l krèm non. Se yon bagay ou fè yon sèl fwa. Sa te lave, m mete l sèch. M pran l mete l nan tèt mwen. M pa t tèlman mouye l. M sèlman te flite yon ti kras dlo. M t ap prese m fè live lan. Li parèt konsa. Men lè m retire l, m mouye l. Flite dlo ladan l. Epi m antre dwèt mwen konsa ladan l. Tout pli yo. Refèt ankò. Si w vle w mete l konsa nèt, ou mete l on bò. Si w vle w bouche tout devan zye w la. Ok. Si w vle tou. Wè, si w vle tou, ou ka mete nan bò sa. Ban m montre nou, wè. Toujou menm perik lan, ou ka mete l fason ou vle. Gen moun ki di w, lè y achte perik lan, yo di e pa yon sèl tras li genyen, m panse l te ka trase akote. Non, gen perik ou wè, gen trase konsa, trase konsa. S on sèl tras la wi, ou sèlman bezwen vire l plas wi. Ou pa wè, li parèt menm jan. E pwofite, wè. Si w vle w chavire l bò sa, si w vle w mete l nan mitan, si w vle tou, ou kite l, wè, vire bò l lontan. Pou jwenn li, li pa difisil. Ekri m sou plis 55 41 9 97 94 83 46. Nenpòt vil ou ye o Brezil m ap voye l pou ou. Li 100 pou 100 natirèl. Si w vle ou ka ba l koulè tou. Si w renmen mawon, wouj grena, ou ka ba li. Sa pa bwose, sa k fè prent li raya konsa. Men si tout fwa tou, ou pa renmen koulè, ou ka kite l nwa. Sa son nwa, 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 nwa. Gen ladan yo ki pi mawon. Men ou plis jwenn mawon yo koulè kastany ke koulè ke lòt koulè yo. Kesyon, Vital Mama, te an vann 70 dolè ameriken. Benson Jessica, pou jwenn viza Brezil lan, viza dominiken o Brezil li pa difisil. Ou ka ekri m sou plis 55 41 9 97 94 83 46. M ap ka fè w jwenn viza dominiken san pwoblèm. Ok? Men fòk ou gen rezidans, fòk ou gen kanè travay, fòk ou gen CPF, a yon pakèt, fòk ou gen kont bankè, paske y ap mande w extrato bancário. Ok? M ap pran kèlke kòmantè avan ke m ale. Transfè tou, si nou bezwen e resevwa kòb an dola, nou gen moun Ayiti, nou bezwen voye kòb, nou vle ke pou moun nan resevwa kòb la an dola, ok, an dola, ekri m, m ap ka fè l pou nou. Oubyen si n bezwen konn konbyen tan kòb, tan kòb ka bay 100 dola, 200 dola, 1000 dola, ekri m sou nimewo sa tou. Depi moun nan gen kont Unibank, li gen kont dola, l ap jwenn kòb lan. Sheila Anthony, Non, yo egzije fòk moun nan gen kanè travay. Menm lè w p ap travay, men fòk ou gen kanè an. Si se kanè, si se kanè dijital lan tou, w ap enprime kanè an dijital jan l ye sou sit lan, sou sit ministè di travay lan, kòman l rele an, pou ka voye, pou ka jwenn li, ok? Kot etwal yo? Jodi an pa gen etwal. Sèlman 50 etwal. Nossa, é muito pouco, né? Peye prete m lòt telefòn nan, lòt iPhone mov lan. Person Fleurville Bonsoir, kòman w ye Person? Ou anfòm? Wisline, jodi an ba ou non Wisline. Wisline Gédéon, bonsoir, kòman w ye? Ou anfòm? Pataje live la, live la desann a 189 moun. Wow, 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 li bonè toujou. Pataje, m poko prale aswè a, jodi an se samdi. Ok. Nou a 206 moun. Moun yo remonte ankò. Bon pran kèk kesyon kounye a. Bonswa madam, silvouplè, pako gen vwayaj Ayiti si Gen vòl ki gen anpil pwopagann ki fèt pou vòl Suriname yo. Men m pa konnen èske bagay la ap kontinye paske yo rekile yo pou lòt dat. Gon pwoblèm lòt bò a, m pa konnen egzakteman sa l ye paske mwen pa fè vòl sa yo. Vòl Suriname yo m pa fè yo. M pa konnen kijan yo fonksyone. M sèlman tande nouvèl lan sou Facebook, avèk kèk moun pwòch nou tou ki ba nou kèk ti enfòmasyon. Ok. Si n bezwen perik sa, ekri m sou plis 55 41 9 97 94 wè li 100 pou 100 natirèl. 97 94 83 46. Nenpòt vil ou ye o Brezil, w ap jwenn li san pwoblèm. Ok? Ban m li kòmantè Paulson nan. Mwen byen Madam Carel, mwen super konekte wi, sa m ap veye a poko tonbe, mwen toujou pale ak frè w la wi Bonel. Ok Paulson, pa gen pwoblèm. Kisa w ap veye? M panse se viza. Viza Brezil m panse ke Paulson ap veye. Oy! M fon bak. Pataje live lan li bonè aswè a m pa prale bonè bonè konsa. E lòt bagay map di nou ankò si ou o Brezil ou bezwen rantre Ayiti vòl 30 lan jiska prezan gen kèk grenn plas. M pa konnen disi pou lendi kòman sa ap ye paske gen anpil moun ki rezève pandan jou yo la pandan wikenn nan. M pa konnen lendi si wap jwenn, men jiska prezan la genyen. Si ou o Brezil ou bezwen antre Ayiti nan vòl 30 lan, gen plas ok. Gen plas pou ou rale Ayiti, men pou tounen poko genyen dat ki konfime. Banm li kòmantè yo. Gon bagay ke m te vle pale sou li jodi an, bagay lan echape m, m pa ka sonje sa li. Wè, kon live lan fini m ap sonje. Lenè Miran. Non, nou pa di pap gen vòl non. Tou senpleman yo kanpe, poko gen lòt kontra, poko gen lòt dat ki konfime. Se aprè le 30 n ap konnen si ap genyen ou pa. Men jiskaprezan, apa de 30 lan, nou poko genyen lòt vòl. Ok? M pa di pap gen vòl non. Men m pa di tou ap gen. pran kòmantè yo, m ap fè anviwon 5 minit ankò pou m ale. Ashley Nos, bonsoir. Bon. Oh, gon moun ki voye etwal pou mwen ankò, m pa gentan wè kiyès. Etwal yo monte 100. Oh, James do céu. Obrigada, viu? Mèsi, mèsi anpil. James, m pa konn nan ki peyi ou ye. Mèsi pou etwal yo. Sa fè m plezi. Aswè an, ou voye 100 etwal pou mwen. Samdi dènyè, m te jwenn jedi an. Jedi, m te jwenn 2400, prèske 2500 etwal. Pale cho, pale cho, m ale wi. Ok. Bon, bagay m ta pral di an, mwen bliye l, m pa sonje sa l ye. Men m ap note l yon kote si l vin nan tèt mwen. Paske m te vle pale sou sa anpil. Men jodi m te sòti, m pa t gen tan. Sa k fè li echape m. Jacques Kinsley Geffrard. Avyon ka fè vòl sòti Brezil pou ale Sendomeng nan moman sa? Non. Se LATAM. Gilbert, kòd 41 an se Curitiba. Jory Paul, pou viza dominiken an, li pa difisil depi ke w gen lis dokiman ke m ap mande w yo. Johnsley Gabriel, m pa wè kòmantè w la non zanmi. Mesaj WhatsApp yo fè m pè, tèlman y anpil. Ooh! Ou pa li yonn nan kòmantè mwen yo. Sonde Delpi. Waw! Ban m pase yo ankò. Ah, m pa wè yo non. Zanmi yo genlè monte anlè nèt. Jory Paul, pou w jwenn yon viza dominiken li pa fasil. Mwen di w ekri m sou plis 55 41 9 97 94 83 46. Se sou nimewo sa pou w ekri m epi m ap ka di w men kijan, men kisa, men pou fè pou w jwenn viza dominiken an. Ok zanmi. Anben Sonde ekri m sou WhatsApp. Sou WhatsApp m ap kab pale avèk ou pi byen, m ap konprann sa w vle di m nan pi byen. Paske kòmantè a ale, m pa ka fè anyen ankò. Bon, mezanmi, m ale. Se te yon plezi pou m te avèk nou aswè an. Mwen swete nou pase yon bon wikenn. Pase yon bòn semèn tou, paske semèn nan fèmen jou la demen, ou gentan lendi. Ke Papa Bondye nan syèl lan prete nou lavi pou m kab wè nou tout la ankò nan live m gen pou m fè pandan semèn nan. Donk, si ou bezwen al Ayiti, ou bezwen yon plas toujou nan vòl 30 avril lan, w ap jwenn plas. Gen kèk ti grenn plas toujou, men gen plizyè moun ki rezève yo. Konsa tou, moun nan ka dezisye pou jwenn plas lan. Ok, aprè sa, Pou transfè, si w bezwen voye kòb Ayiti an dola, w ap ka fè l nan Carel Agentia. Ok? E si moun nan gen kont dola an Ayiti, li pa pwoblèm. W ap ka voye l pou li nan Unibank. Si moun nan gen kont Unibank an dola, nan MoneyGram, n ap fè l pou li, l ap jwenn kòb li an ameriken. Ok? Epi, Don Julio, m la lontan. Mwen wè konbyen tan m gen la. O, inèdtan wi m gen la. E w ap kab jwenn perik yo. Perik yo disponib. Chak jou m gen kalite perik ki rantre. Bon, gen perik ki vini, m pa menm fè live avè yo, m pa menm poste yo, paske yo gentan gen mèt depi anlè. Èske n konprann? Donk, si w bezwen nenpòt bèl kalite perik, gen perik dwa, gen koulè wouj grena, gen blond, gen mawon, kastanyan, tout koulè. N ap jwenn yo nan men m. M ap voye l pou ou nan nenpòt vil ou ye. Ou bezwen achte pou mennaj ou. Fèt demen pral rive. Bezwen fè madanm ou yon bèl kado pou l chanje look, pou l mete l byen chik, pou l al travay, pou l sòti. N ap jwenn nan men m. Fò m di nou byen perik mwen yo pa chè. Pou lè n konpare pri machann perik sou entènèt, kèlkeswa kote a, lè w konpare pa m yo se de bagay diferan. E poutan se menm kalite e menm bagay yo ye. Èske n konprann? Pri yo vrèman aksesib. Gen moun tou ki ka di, o yo chè, m pa t konn, sa k fè w wè yo chè, se paske w pa konn pri yo. Ok Menm sou Mercado Livre ou pase. Mwen m gen yo tou sou Mercado Livre. M gen anpil perik sou Mercado Livre. Pri m vann ou yo a lè w al achte sou Mercado Livre se de bagay diferan ou pap jwenn li menm pri a. Dò Julio. Philippe Josué. M pa gen lwil koulèv sa pou fè bay sa. Ok epi te an tou nenpòt vil m di nou ye map voye te an te a bon anpil te sa son lavman li bon pou retire tout ti grès tout matyè tout dechè toksik ki andedan entesten ou ki andedan vant ou li lave yo non sèlman li fè w pèdi pwa paske li kontwole òganizm ou li fè w bwè anpil dlo e ou konnen dlo Lè w bwè anpil dlo li ede w pèdi pwa. Ou al nan douch souvan, ou pipi anpil, sa yo yonn nan aspè tou ki fè w pèdi pwa, ok. Donk te sa gen tout, li diminye apeti w, si w te konn manje 3 plat pa jou, li fè w manje, menm 3 plat lan ou toujou manje wi, men ou pa manje kantite w te konn pran, ou manje mwens. Te an ki fè tout efè sa yo nan kò ou. Li enpòtan pou gen yon te konsa lakay ou. Pou jwenn li, li pa difisil. Se antre an kontak avè m sou plis 55 41 9 97 94 83 46. Ok? Babay tout moun, bon weekend. Beijos!